Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ke n ap gade videyo sa. Jodi a, Jean Baptiste Godson tounen avè w avèk yon lòt videyo. Avèk anpil eskiz ke n pote pou ou pandan tout moman yo ke nou pa pote travay pou ou, men pa bliye ke nou fè w yon pwomès. Pwomès ke n te fè w, nou gen chanèl nou an ki baze sou 3 gran pwen, ki se adorasyon e lwanj a Letènèl, konsèy, epi istwa. Sonje sa byen. Men pandan tout moman yo, vrèman ke m gen anpil aksyon ke m ap fè, m gen anpil planifikasyon ke m ap fè, e m ofri w deja, pa vre? M pwomèt ou deja. Men, mande m, kote sa m te pwomèt yo? Kote pwomès mwen yo? Èske, Godson, èske w toujou kenbe pwomès ou? M ap di w, wi. Pwomès mwen yo, yo sètèn. Se rezon sa ki fè jodi a ke m santi gen de pwoblèm k ap vale tèren, sitou de nos siècles. Alò, m wè kanmenm li enpòtan pou m pase avèk yonn nan gran pwen ke m te solisite yo nan chanèl mwen an, ki se enpe nan sa yo rele konsèy. M konnen w wè tit lan deja, se kòman yon moun ou ka chwazi yon bon zanmi. Kòman w ka rive konnen yon bon zanmi, ou chwazi yon bon zanmi pou fè wout sa a ki trè difisil nan lavi sa a. M ap vini pou ou avèk 3 gran pwen anndan detay sa a. Premyeman, sipoze ke ou se yon moun ki onèt, ou menm menm. Premyeman, ou menm, ou se yon moun ki konnen a ou menm, ke ou fè tèt ou konfyans, ou fè tèt ou kredi ou menm, ke ou p ap twonpe moun, ou p ap fè abi, ou p ap vyole. Epi konsa, ou ka di wi, mwen menm m bezwen yon moun menm jan avè m. Ou pa ka pral kon pa konnen ke ou menm ou pa sensè a tèt ou, ou pa fè tèt ou konfyans epi pou di ou bezwen yon moun pou fè konfyans. Sa a li vrèman, vrèman difisil. Ou p ap ka jwenn yon moun konsa toutotan ke ou menm ou pa sensè, ou pa fyè de tèt ou. Li difisil pou w kontre yon moun. Lè m di fyè de tèt ou, kisa ke m di menm? Kisa mo sa a vle di? Fyè de tèt ou epi konnen ke se ou menm. Ou se yon moun ki sensè enpe. Alò, il est vrai que nul n'est parfait sur cette terre. Men alò, fyè de tèt ou, se ke ou konnen ke ou se yon moun an ou menm. Pa gen manti nan ou. Ou wè sa m di a wi, pa gen blòf nan ou. Pou w fyè de tèt ou, fason sa ke m pral di la a, nou konn kijan l ye, fyè de tèt ou, se youn nan fason ki ap ede w ke ou menm, ou konnen an ou menm, ou gen yon krentif, ou gen yon zye ki ap gade. Paske pèsonn nan vi sa a, pa gen anyen ke l pè, pa gen anyen ke l ka krentifye, sinon yon moun ke l konnen k ap gade l nan tout kote ke l ye. Moun pral di m ou pè chèf, ou pè lapolis, manti. Afè m sa. Wè moun nan, li di w li pè lapolis, li pè manman l, pè papa, epi l rantre nan yon chanm kay fenwa, l fèmen pòt li pa anndan, epi l regle tout sa l gen pou l fè. Ebyen, w ap wè moun sa a, si se la pou lapolis, li ka fini ak latè. Se pa vre? Sèlman moun sa a dwe gen krentif pou pèsonaj sa a, ki se le Dieu tout-puissant. Ki omnisyan, omnipotan et omniprezan, ki wè tout kote. Ok? Ou menm, an swa, ke ou konnen ke ou genyen krentif sa a nan ou menm, sa vle di ou fè tèt ou kredi. Paske gen yon seri de bagay ou p ap ka fè. Ou p ap ka vòlè moun. Ou p ap ka bay manti pou jis pou gache avni moun. Ou wè sa m di w lan? E se la a ke ou deja yon moun k ap fè preparasyon pou w ka gen yon vi, pou w ka fè yon zanmi, yon zanmi serye. Yon zanmi ke ou ka kenbe men avè l konsa ou ka gen 50 pousan chans nan vi sa a. E pa vre? Ok. E pandan se tan an, pou ta deveni yon moun konsa, alò ou konnen Labib di nan 2 Timote chapitre 3 le vèsè 16 a 17, kisa l di egzakteman? Toute écriture est inspire de Dieu, est utile pour convaincre, pour corriger, pour enseigner, pour instruire dans la justice. Ok? Pour instruire. Alò, l'écriture qui est inspirée de Dieu, qui est la Bible, ki ansenye sa m ap di la, ki ansenye senserite sa m ap di la, ki ansenye lakrent ke m ap pale la. An verite, depi w pa gen sa nan ou menm, l ap difisil pou kontre yon moun ki genyen l nan li. Ok? E sinon, m pa gen pwoblèm, ou ka kontre yon moun. Alò, e pa ou menm k ap kontre moun nan, moun nan ap kontre w li menm. Si l pa ka fè enpak sou ou, l ap kite w. Si l wè li pa ka enfliyanse sa ki bon nan li a nan ou, ou pa ko prè pou fè yon meyè ami. Ou wè l? Alò, men kisa. Lè ke ou menm ou gen tan rekonèt ke ou kwè nan Dye Toupisan an, ou gen anpil krentif pou li, ebyen kisa k pase? Gen yon seri de fason ke ou pral pa viv. E konsa w ap mande Bondye e jis pou kontre avèk yon moun menm jan avè w. Paske ou pa ka di m ou menm ou se vòlè, ou bay manti, ou tout fason, epi ou bezwen yon moun ki pa bay manti. Bon sa, sa w fè la? Anyen li ye. E se lè sa a, moun ou pral jwenn nan, li pral di w wi, m kontre yon moun menm jan avè m. Paske gen fason ke ou wè ou kontre yon moun, ou wè moun nan ap blofe w. Se fason ke ou ye a wi ki lakoz. Se fason ke ou menm w ap bay blòf la wi ki fè moun nan oblije blofe w tou. Nou tout nou ap imajine. E pa ou sèl ki konnen tout trik ki gen pou blofe moun. Si w se yon blofè, ou mèt atann. Nan lavi a ou gen pou kontre yon blofè menm jan. Yon blofèz menm jan. Se sa a pou konnen an. Se sa a pou met nan tèt ou a wi. E pa sèlman konnen a mwen menm, e bagay, se vre ke mwen menm konnen kòman m bay manti, kòman m se youn ki blofè, men kanmenm m bezwen yon ti piti ki pou, ou konprann, ki dwat. Se pa vre, lwen de la. Moun w ap jwenn nan ap menm jan avè w. Paske premyeman, se ou k pou mete premyè pyè a. N ap ekri bon, pa vre? Okontrè, le premyè B an majiskil, se ou k pou mete l. Epi ON nan ap vini. Ou wè l? ON nan ap vini. Se sa ki fè m ap di gen yon pakèt posibilite nou rate. Gen anpil bagay ke nou ap chèche jwenn, li difisil pou nou jwenn, e nou pa konnen se nan nou menm ki manke. Se nou ki pa fè posibilite a. Paske yn fwa ke nou fè preparasyon nan nou menm, epi n ap kontre moun ki parèy avè nou an, moun ki menm jan avè nou, ki reflechi menm jan avè nou an. Paske pandan se tan, pa bliye pandan w ap chèche yon moun e ki konn lavi, yon moun ki ka fè wout, yon moun ki se yon bon zanmi, pandan w ap chèche l, e gen youn tou k ap chèche w, k ap chèche yon moun menm jan. Men, yon fwa ke ou se youn konsa, epi ou kontre yon moun ki t ap chèche yon moun konsa, epi ou menm tou, ou t ap chèche yon moun konsa, n ap fè lavi. Nan tout dimansyon, n ap fè lavi, m di. E se vre latè, li pa fasil. W ap toujou gen kontre difikilte. Men fò m di w, w ap ka fè anpil bagay atravè sa. De moun ki se de moun ki deside, de moun ki gen menm desizyon, epi de moun ki respekte dignite yo, yo ka travay ansanm, yo ka kontinye viv, epi yo ap fè siksè nan lavi. Zanmi, m pote anpil bagay pou nou, men m di nou, se apèn ke m kòmanse avèk sa, pa rapò de yon mesaj ke m resevwa, epi m di, sa a, li gen anpil aktyalite ap fè. Li fè anpil, li fè anpil pwoblèm deja. Nan zafè moun ki pa konn kòman pou chwazi yon zanmi. Ou kontre moun nan se zanmi w. E tandiske, nou pa sensè ansanm. Nou se zanmi sèlman pou n al nan mache ansanm, nou se zanmi sèlman dèfwa se pou youn penyen lòt, nou se zanmi sèlman dèfwa se gason pou n sòti ansanm, n al nan boul ansanm, men o fon di kè, se jamè. E se tout sa a wi, e ki bay tout pwoblèm sa a k ap pase jounen jodi a. Nou pa zanmi vre, pa gen yon konfyans nan sa, pa gen yon kredibilite. E se rezon sa k fè la a, pa ka gen yon bon menaj jounen jodi a. Lanmou pase nan gagòt. Alò, m p ap rete sou pwen sa non, m ap tounen sou li. M swete w kontinye gade videyo a. E kontinye, ou menm ki ponko abòne, tou abòne avèk chanèl la. Paske gen anpil bagay ke n pral pote. Nou eksperimante anpil nan jou sa yo. Jis pou n ka pote sa n ap pote a pou ou egzakteman. Pa bliye ke se zanmi w, Jean Baptiste Godson. Nou gen yon misyon ke n ap akonpli sou tè a. Nou gen yon misyon ki se travay pou le Senyè avan solèy nou an kouche. Chak moun gen yon solèy ki gen pou kouche nan vi a. Konnen sa ou menm tou. Solèy ou an pral kouche. Travay pou Lesenyè. Sa ke m ap di la, se bagay ki pou ranje yon sitiyasyon ki fin gate. Pou ranje yon amitye ki fin tonbe, ki fin kraze, ki fin degengole. Epi Dye va pran plezi nan sa. Ou menm, ou menm, w ap beni. Pou glwa non Bondye. Se te frè w, Jean Baptiste Godson. Sonje m di w abòne avèk chanèl la. Epi, tann sa k ap vini. Bondye beni w.